Ti moun sa bo, man. Wow. Ah, m santi m alèz, man. M ap viv, man. Bon, cheri, ban m di w. Se youn nan moun konsa, man. Depi m jwenn yon moun ke m renmen, ou konnen kòm sa, man. Mwen sa m ap di w la. Bandi la fè kòb la ou se ti fanm. M ap vide lajan sou ou. M ap vide lajan sou ou epi gade pou al fonksyone. Wi cheri. Ou konprann? M pa gen pwoblèm. M ap fè w kado plis man. Wi cheri. Men cheri, wè l. Ok bebe. Tout sa w wè ladan l, tout se pou ou. Kisa? Wi cheri. Mèsi cheri. Men nan bebe, ou konnen. Ou alèz kounya cheri? Oh, m alèz bebe. Gade ou konnen gen anpil kòb la men fò w fè pridan avèk kòb la wi men. Sa m ap di w la. Men de tout fason cheri, ou konnen m fatige men. Ale bebe, ale cheri, n al pran deyò a la epi m al lakay mwen, sa m ap di w la. Pou mwen menm, mwen menm ki rele Jameson, m pa ka gen madanm mwen, li nan kay, m ap pale avè l, m wè Jessica moute sou mwen nan kay sa nèt, Jessica pran lè a pou mwen, m pa konn, pou Jessica la avè m pou l di l p ap sòti, pou fè m wè l di m konsa o dènye fwa m leve men sou li, l ap sòti. Dènye moman m vini, Jessica pale m de 50, 50, se anglè. Mwen menm m konnen, m pa konn kote l jwenn anglè l yo pou mwen menm. Paske pou m di Jessica pa sòti, l fè m konnen l ap sòti, l pa konn sòti. Pa di, mwen m ap mache sou zòtèy Jessica nan kay la. M ap konn se pa mwen gason. M ap konn. Bonsoir. Jessica! Jessica! Jessica, ou te met dlo nan nevè la? Lè m te vin la, ou pa t fè, ou pa t gen anyen la ou te fè non. Ou te kite anyen. Jessica, kote ou sòti? Doun. Doun ankò. Wè malè pou Doun menn. Mwen menm bèl bòs pou Doun chwazi jwe se avèm lap jwe. Doun chwa konnen konnen l met nan tèt li se mwen menm li ka bay mal oubyen ki wè. Map fè Doun konnen kay sa. M pa kwè. Doun pa ka fè 4 5 mwa nan kay mwen redi m fè pou l konnen kounya la lap mande m pou l pran kay mwen gratis. M pa mande fi an pou m te rive nan relasyon ansanm avèk li, l ap pèsiste m bagay sa yo pou m ka avanse yon mwa kay pou li, kounya m avanse l pou li, kounya gade sa l ap di, li pran m pou timoun menm. Wè Doun, Doun gen gran pwoblèm avè l, ou pral gen pwoblèm ak tout pou tout vi w menm. Antouka, pandan m ap pale konsa, malgre kòlè m menm, m vrèman simonte menm, m santi m pa kapab ankò, Doun tèlman fè m fache, Doun tèlman fè m fache, Doun pran m pou ti jwèt. Wè Doun, semèn sa Doun fò m fini avèk Doun kanmenm. Fò m fini avèk Doun. Doun derespekte m kareman. Doun ap di m konsa pou kay mwen redi fè, m envesti nan lajan m pakèt kòb mwen pou m fon kay. Doun ap di m sesi o isit. Doun pran pòz ke l ap pase may sou mwen pou m te pot kòb pou li pou timoun. M pa pale avè w deja. Sa w te di m? Kisa w di m ou te pale avè m? Jessica. Woo! Jessica, Jessica, wè, ban m di w yon bagay, pito pale avè m byen. Jessica, kote w sòti? Anvan m nève. Paske jodi an m kwè m leve tab sa m kraze l nan tèt ou. Kraze l. Jessica, kote w sòti? Tab sa pa ou k te achte l. Hein? Tab sa pa ou ki te achte l. Jessica, kote w sòti? M te di w m t ap sòti. Al kibò? Kote w t ale? M sòti. Jessica, an pa nan sa. Sa nan yon zòrèy avè m. Kisa m di la? Jessica. Jessica, sa k nan pòch ou la? Lajan. Kote ou jwenn ak kòb sa? Hein? Kote ou jwenn ak kòb sa? Sa vle di, kòb sa m pa ka fè? Ou gen yon moun k ap ba w kòb, Jessica? Ou gen yon nèg k ap ba w kòb deyò a? M te di w sa deja. Lajan w al chèche. Lajan. Kote dwa madanm mwen e mari ou gen nan kay? Kiyès ki peye kay isit lan la? Ti dènye bagay m ap di w. Di m dènye bagay. Jessica. Mwen marye ansanm avè w, w ap still la. Tande? Apa tout stipidite mwen ap fè a, se ou menm k ap fè l. Men w wè la w ap toujou still la. Menm ke m te soti mal dèyè lajan, w wè ou menm w ap toujou la. Jessica, poukisa w pran m? Ban m esplike, ban m poze w yon ti kesyon. Poko, non, wè ban m di w yon bagay monchè, Jessica, chita la. Jessica, chita la. Petèt m poko byen tande. Jessica, m poko, Jessica, chita. M poko byen, paske mwen menm, mwen menm m poko tande sa w ap di a, chita. W ap di m chita an jantiyès pou m chita. Jessica, chita! Chita an gason pou m chita. Jessica, flank bounda w la! Sou chèz la. Pale an gason pou m chita. Ou pale tankou timoun ki ret ansanm avè w. Pale tankou m se fanm ou. Pa pale avè m tankou m se timoun ki ret avè w. Pale tankou m se fanm, ou se fanm mwen. Pale. Jessica madanm mwen, chita la. Kounya m pa. Pou m te pot kòb pou li pou timoun menm. Kòmandan, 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 se gen yon bagay kòmandan sa, hein. Kòmandan, ki non ankò? M nève anpil wi menn. Sa nève m menn. Sa nève m. Si e sèlman m ta di m ta santi m bon menn. Jan m santi sa l fè m nan la a. E sa l met anfas mwen la. Sa l fè m konprann la. Oh. Ki pa voye mwen la? Dalbòs, pitit gason mwen la. Oh! Kòmandan pa m, m te gentan depase la, m panse ou pa t ap pran apèl la, kòmandan. Kòman nèg ye, kòmandan, anfòm? M anfòm, ou konnen n ap travay, man, sa k pase? Ou byen, ki kote w ye la, kòmandan? M bezwen jan la, kòmandan. Pale m pou m tande sa w ap di a la. Kòmandan, ban m di w, lè m se pitit gason kòmandan, konprann, ou se chèf mwen, ou se nèg m bay respè jiska tè men. Respè mwen. Alò m te bezwen sèvis ou nan moman kounya. Si w pa okipe frè m, silteplè men, rive kote m nan sant kominikasyon, silteplè, si w pa okipe. Ou toujou ret. Mwen menm, m gen 10 an depi n marye relasyon ansanm avè w. Apre kèk ti tan, de twa mwa m ka di, m wè w dekontwole nan men m, Jessica nan yon kay, m pa konnen w agoch, madanm m te genyen ki te sansib pou mwen, lè m pa la, e pa li m wè, m ap gade m yon lòt Jessica. Se yon kesyon de fifti fifti, se yon kesyon moni monal, m pa konprann Jessica, eseye esplike m sa k ap pase. James bezwen kòb! Jessica, aprè tout dizan nou gen, w pa janm bezwen kòb? M bezwen kòb! Se nan moman an la. Dizan e dizan lontan, men kounya dizan e pa dizan. Kay zanmi w byen ou prale, ki se yon gason oubyen yon fanm? Youn ladan yo, m pa ka ale kòm se Jessica, m pa konprann. Gason pou l ye. M vle w di m yon bagay jodi an. Kisa k relasyon nou an? Kote l ye la? Relasyon nou an? Jessica, mwen menm m ap pale avè w, m gen lontan m di w konsa, m pa tande w. Kisa k pase nan yon kay pou tout tan m fè m ap viv avè w pou koulye a m tande w se lajan, lajan. Depi w pale lajan, sa k pase? Yeah, paske m bezwen kòb. A ki fòs zanmi pa ka fè kay mwen hein? Ti sòd lan bezwen poul pran nan menm jan a pa fòs. Kiyès sa? Kiyès? Ah, kòmandan! Kòmandan! Ah, monchè kòmandan! Kòman nèg ye kòmandan? Ah, kòmandan! Oh, ah, ou chita, chita kòmandan, chita, chita. Jan mwen abiye fò mwen kòrèk menm mwen. Ah, kòmandan mèt chita monchè bò ki kote kòmandan? Sa k pase menm? Kòmandan, kòman nèg ye? Nou anfòm, nou anfòm, sa nou vle. Kòmandan, ban m retire chapo m pou m pale avè w paske yon chèf fòk ou respekte yon chèf, yon chèf bò kote w. Monchè kòmandan, men sa k pase. An palan de sa, m kontan wè w kòmandan. M kontan wè w. Kòmandan, men sa k pase kòmandan. Ou konnen lè se jèn nou ye, nou pa ka chita yon sèl kote, fòk nou pa. Ebyen, sa k vin rive fèt. Alò, mwen vin fè yon kay, mwen lwe kay la avèk yon dam ki rele Doun. Men, pavan, mwen pa t konn si dam nan te rele Doun. Alò, premye mwa pase, dam nan rele m, li di m li pa gen kòb. Kòm antanke Ayisyen, dam nan se yon Ayisyèn li ye, mwen vin konprann li, mwen pa touche l, mwen di tann, m ap tann. tande, m bezwen kòb. Ou bezwen kòb, Jessica? Sa vle di, depi ou pa t janm bezwen kòb? Jessica, ou pran lari a nan men m. Sa w rele sou mwen konsa? Kòman m fè pa rele sou ou? Jessica, e pa rele sèlman m rele sou ou non. Jessica, ou konn sa m ap di w? Sa w ap di m? A konn tande w ap di m 10 an maryaj, sesi maryaj, m pa ladann ansanm avè w. Kòman ou fè pa ladann? Kot nan sa? Kote maryaj la? M di w konsa, m bezwen kòb. Lè w wè m soti, m al chèche kòb. Kòb fasil. Jessica, ban m di w ankò. Devan pase a, se te ak kòb nou te pale? Sa pase a te se lajan m te. Jessica, se lajan m te. M pran sa m fin kraze sou tèt. Jessica, wè m di w konsa m te ka pran. Wè tab la m ka kraze sou wi. Poko, devan pase a, se sa m te pale? Fè sa w vle. Hein? Fè sa w vle. Konsa w pran l? Fè sa w vle. Ok, Jessica, sa m ap di w jodi an, se konsa w pran relasyon m nan. Relasyon 10 an m marye, m fè m sèmante devan pastè pou m ekri. Epi se jodi an se konsa w pran l pou w fè l. W ap fè sa w vle m di w. M ap fè sa m vle. Wi. Konsa w gade m kounya la. Kounya la, pòch ou mouye, m wè sou. Bon mwen. Jessica, on bous ki nan pòch ou, ou sot prèske sou nèg. On bous ki nan pòch ou, sou do relasyon m nan. Ok, pa gen pwoblèm. Jessica, konsa. Jessica, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jessica, ou konnen kiyès ki Ronelson? Pa gen pwoblèm. Jessica, ou wè kisa w ap fè la nan moman la? Ou pale twòp nan tèt mwen la. Ou fè sa w vle ankò. Dezyèm mwa ankò, menm bagay. Jiska twazyèm mwa, kòmandan. Dam nan jiska mentnan li pa ban m yon goud ki est egal 25 mil pèso. Ou konnen nan kòman sa fèt. Li di m li pa gen kòb, li avèk yon pitit gason anndan, li pa ban m yon goud. Ebyen kisa k vin pase? M just kite l. Avanyè mwen di l konsa pou l degaje l chèche lòt kay. Dam nan di m konsa l ap tiye m anndan kay mwen an. Oh! Ebyen sa se yon gwo bagay wi. Kòmandan, dam nan fè m menas. Dam nan di l ap tiye m, dam nan di m si m tounen ankò lakay la, kay mwen pou mwen, m gen papye kay mwen nan men m kòmandan. Li di m konsa si m tounen nan kay la ankò, l ap fè vin ranmase m atè a. Alò m pa konn kisa l pare pou mwen. Ou konn ayisyèn se dyab yo ye, fanm ayisyèn kòman yo ye, yo kapab itilize tout taktik pou jis pou yo konvenk ou. Mwen menm, m pa vle nan anyen avèk dam nan. Dayè, se wè m wè moun nan, m pa nan bay bay blag avèk li, m jis pase touche kòb mwen. Yon fwa ke l pa vle ban m kòb mwen, m wè l ap fè dezòd, m pa nan pale anpil avè l, epi mwen menm mwen rele w nan telefòn. Kòmandan, w ap sèlman di m kòman w ka jere. Men gon bagay ou sipoze fè. Men kisa l ye kòmandan? Se pou sa k gen lajistis, ou sipoze, sa ou te sipoze gentan rele m deja pou ti bagay sa. Kòmandan, se sa k fè mwen jounen jodi a m pa vle pran bagay yo pou kont mwen. Men kisa w konte fè menm? Sa m konte fè la, m vle w voye yon manda bay manzè pou mwen. Tande non. M pral sòti la. Manman, chak jou w ap sòti, ki kote ou chak moun w ap ale w ap sòti la? Ou konn sa k genyen? M ap sòti. W ap poze m kesyon, bagay sa pa pou ou. Pa sòti non! Manman, kijan w ap pale avè m konsa? Ou pa t janm konn pale avè m konsa. Bagay yo chanje. Menm devan pòt la li pa rive non. Kisa manman m ap di m la? Manman, m pa fin konprann sa w ap di m nan non. W ap konprann pita. Pa sòti. M ap sòti, m ap ouvè kot yon moun devan. Pa sot deyò non, menm lè w ta tande pòt la frape, depi w pa tande vwa m pa ouvè, ou tande? Epi manman tou, m pa janm, m pa konprann ou non, chak tan ou gon jou ou toujou ap pati. M pa konn ki kote w ap ale, chak tan chak tan w ap pati. Pa ouvè pòt la. Ou sot mande m, ou di detanzantan m gen pou m ap sòti, ou pa konn kote m prale? M ap di w sa, gen yon bèl bòs k ap mache la. Ki bèl bòs li a? Mèt kay la, manman? Sa w fè w bat kò w konsa? Wè lè l vin la, si l ta vin la pandan m pa la, di l manman w pa la. Tann mwen lè m vini. Tande? Di l m pa la. Pa kite l antre la non. Kòman, kòman, bon, kay la pou li ou di pou gad. Sa l di kay la pou li? Kay la li pa t pou ou non. E vre? Pou li kay la. Gen bagay w ki twòp pou laj ou piti. Pa ouvè pòt la. Enben, pa ouvè pòt la non m di w. Manman, se pa chak kou pou mete nan yon sèl yon kay pou m ap tande. Ou konnen, ou konnen, fè l vin pran vye kay la nan men m non. M deja m pral mete anlè ladan l. W a dòmi nan lari, ou konnen. Men, kijan manman m ap pale avè m konsa la? M fin, m pa konprann manman m non. Genlè manman m gon kèk bagay l ap regle. Kay moun nan pou li, kounya manman m vle pran kay la, li di konsa l pral mete anlè. M pa konnen si manman m te achte yon kay, si m pa konnen, kounya li di konsa li pral mete dal anlè a. M pa konprann sa manman m ap di a, genlè manman m gon kèk bagay l ap regle, m pa ka konprann. Epi pou mwen pou bay manzè yon dat pou l ban m kay la, dèlè 8 jou oubyen 5 jou pou pou pou. Men sa m fè pou ou. Ok. Petèt ou gen dwa konnen se ti malere bagay sa yo ki pa gen, ki pa gen mwayen, ou wè sa m di w la? Ok, kòmandan. Nenpòt ti kès oto w ba li, sa ka fè, swa l peye w oubyen kite kay la. Ok. W ap di m ki kote manzè rete. Ou konprann? W ap di m ki kote l rete, mwen menm m pwale pèsonèlman, m ap eseye bay manzè yon presyon, e swa l peye w oubyen. E, kòmandan, sa w panse si w fè yon manda ba li, oubyen li vini nan kabinè w epi jis pou n kapab jije sa, epi pou li menm pou l ka ale, ale sòti nan kay la. M ta vle, gade, menm si yon ti kòb mwen ba w anba, antanke chèf pou mwen. Gade, pou w mete manzè deyò, pa pran pawòl nan men l ni anyen. Pou mete l deyò. Mete l deyò epi mwen menm m pa gen pwoblèm. N ap fè l. Dam sa twò soumoun, dam sa twò frekan, dam sa menase m lanmò. E si m se moun menm jan ansanm avèk li, m touye l anndan wi. Se paske m se yon nèg ki metrize. Si w touye l menm ki zanmi m. M pè lapolis monchè. E sa m pè, m pè chèf. Alò, m pa fè dezòd yo, m jis pa tiye l, m kite l ap viv. Men nòmalman l sipoze remèt mwen kay mwen kòm. Men sa w fè. M ap ba w yon manda, w ap ba li, epi m ap ba li yon nonb de tan pou l ba w kay la. Ebyen ok kòmandan. Ou wè sa m di w la? Kòmandan m pa gen pwoblèm. Se sa m bezwen. Se sa m vle. Finalman, ou konnen e travay m travay menn. Kòmandan kilè pou m antre, pou m ale nan biwo a la? Bon, finalman, jodi lendi, jis pase zòn mèkredi yo epi m ap ka ba w. Ebyen ok, w ap ban m, w ap voye manda ba li kilè kòmandan? Bon. M ap fin travay, m ap rele w pou pase dèyè. Ok. Kòmandan, se jwèt m jwe nan. Talè, talè, talè. Gon kesyon m bezwen poze. Sa l ye kòmandan? Paske w konn kouman fi fonksyone. Lè w al touche kòb la, lè ou menm w al touche kòb la kay, kay. Kay mèt la, kay dam nan, kay Doudou. Ki jès li konn ba w? Ki jès m pral pran nan men dam nan? Non men atansyon. Kòmandan m ap di w yon bagay. Pa bliye. Pa bliye. M se yon pwopriyetè kòman kay mwen, mwen lwe kay mwen, kay mwen se pou mwen li ye. Pou pare, se moun nan, moun nan lwe nan men m, se tout dwa m pou m di moun nan ban m kòb kay mwen, m pa gen pa gen m ale. Nan ki jès moun nan pral ban mwen, e m pral nan chita pale avèk li. M pa gen dwa menm nan chita pale avèk moun nan. Wi. Kiyès? Kiyès sa? Oh, Doudou li. M ta swete sa w di a se sa. Se nòmal m pa gen okenn manti pou m bay ou la. Ou wè sa m ap fè pou ou la? E paske e zanmi m ou ye. Ou te zanmi m anvan m te antre nan. Alèz kòmandan, alèz. Sa se yon bagay pèsonèl m ap fè pou ou la. M pa vle pou m kòmanse epi pou sa vin rive pi lwen. Non, Tito. Ou wè sa m di w la? Kòmandan, ou pa pral pran anpil pawòl nan men dam nan. Ay son moun m wè, son moun tèt cho, son moun ki pa bay, ki pa ki pa vle moun pale, son moun ki panse l vle fè la dèyè. Depi li parèt, arete l ou arete manzè ou met manzè deyò. Paske pa gen bagay, moun pa vin monte, pa nan bank vòlè k ap vin monte jwe bòlè sou gen ou genyen. Sa pa gen rans la a kòmandan. E mete dam nan deyò, pa gen tenten konsa. Eskize m li pa gen tenten konsa. Pa gen bagay konsa, mete dam nan deyò epi, epi. Mwen ap fè lòt chemen. Pa gen pwoblèm. Depi l pa ranpli, met minòt nan bwa l epi pou l peye mawon nan kò dèyè l. Ok kòmandan. Ok. Kòm ou toujou fre, ou fè m anvi pran w men pi Non kòmandan pa gen anyen. Oh non pa gen anyen kòmandan. Pa gen anyen kòmandan. Gen pou m kite piti a anba men m gen pou m. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen m ap mèkredi sere jodi a, m ap pase. Kilè m ap wè w menm? E pa lè w gen pwoblèm sèlman. Non non kòmandan, non pa gen pwoblèm. M ap pase nan m ap pase nan blòk ou fò m fò m. Fò w toujou ban m bri. M ap ba w bri kanmenm kòmandan. Men pa gen pwoblèm. N ap pale. Kòmandan anpil love wi. Yeah, n ap pale. Ok kòmandan. Yes sir. Li genlè konnen m pa gen bra dèyè an men. Ap pran pòz frekan la ap ouvè kò l sou mwen kareman menn. M pa ka yon bèl bòs m fè kay mwen. A ki fòs bon Doun genlè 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 fimen pwèl Doun genlè genlè fimen bòz menn. Yo m pa konprann Doun genlè fimen bòz man. Yo man. Pase m panse fanm pa t konn fimen bòz men Doun Doun genlè fimen bòz man. Pase Doun pa pral pa pral pa ka kanpe anfas mwen pou l di m konsa bèl bòs sesi w ap touye w sesi. What the fuck man? Yo! Gade! Monchè al chita tande, m ap montre w kiyès ki bèl bòs lan menm. Pa gen kaka konsa, m pa ka fè kay mwen m pral bay li konsa. Wè Doun, gade, depi depi m fin fin fè fèmen la, m p ap kite kòmandan pran okenn pawòl nan men m. Fin fèmen aprè a, fout li de twa kalòt epi m epi m fout li deyò lage l nan lari a menn afè sa. Fans santimantal Ti Jezi Kris mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou tap byen gade avèm, nou tap byen enjoy avèm? Gen yon sèl grenn bagay ou gen pou fè la, abòne epi pataje l, ok? Pataje l, kòman nap travay serye pou ou. Ou menm, rete fidèl avèk nou menm staff Don Tchoucky jis pou travay lan kapab kontinye. pou travay lan kapab jwenn plis fòs, pou nou kapab jwenn randman travay yo. Ok, se sèl bagay, abòne, pataje, pa neglije peze kloch notifikasyon an pou jwenn tout rès videyo yo k ap vini an. Ok, nou fè w konfyans, fè nou konfyans tou, nou soude avèk ou toutan. Mèsi anpil.